Telespektatè ak oditè AG News Network, bonjou bonswa pou nou tout. Men pi gwo pwen ki ap domine aktyalite a. Premye minis ayisyen Evans Paul anonse gouvènman an deja pran tout mezi nesesè pou fasilite bon dewoulman eleksyon yo ki ap fèt dimanch 25 oktòb ki ap vini an. Chèf gouvènman an montre li preokipe pa metòd Konsèy Elektoral la pral itilize a pou l jere kantite mandatè nan biwo vòt yo jou eleksyon an. Ministre Evans Paul, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, c'est un plaisir. À moins de 48 heures de la journée électorale, ki mezi gouvènman an pran ansanm avèk CEP, an gwo Leta ayisyen pou favorize bon dewoulman skriten an? Bon, gen de mezi administrativ e gen lòt mezi d'ordre public. Administrativ, byen si, tout sa ki gen rapò a angajman Leta ayisyen te pran pou finansman eleksyon an. Ou konnen finansman an, li genyen de pati ladan li. Li gen yon pati ki nan yon fon fidisyè ki jere pa le PNUD, genyen anpil peyi zanmi Ayiti kontribye ladan l. Leta ayisyen kontribye a anviwon 33% nan fon sa a. Mentnan gen anviwònman eleksyon an, nou fèk bay lapolis la 200 machin, 200 veyikil, san konte dè santèn de motosiklèt, e se pa sèlman 200 veyikil la lapolis genyen, li gen 30 anplis. M ap pale de machin nèf ke anbasad amerikèn ofri li. Alò, lapolis la, li ekipe, e lòt sa l te bezwen kòm materyèl pou ke polisye yo gen zouti pou yo fè travay yo. Tou sa regle. Mwayen pou yo deplase pandan eleksyon an, sa yo rele per diem nan, frè espesyal la, tou sa regle depi le 15. Tout dispozisyon pou ke jij de pè, komisè gouvènman fonksyonèl, paske se yon jounen espesyal, tou sa regle. Tout efò de sansibilizasyon pou gouvènman an fè, li fè li. Men mentnan, lòt mezi ki pran, se de mezi, de konsiy klè ki di chak moun ki misyon yo. E mwen fè konsète avèk le ministre de la Justice, yon komisè gouvènman ke n ta jwenn nan flagran deli don aktivite ilegal ou delwayal, ebyen, n ap pran de mezi imedyat, enstantane kont li pou frennen emoraji li kapab vle lage nan jounen eleksyon an. Alò, m ap pwofite de okazyon sa a pou m lanse menm mizangad la a nos amis policiers. Nou respekte travay polisye yo, nou bezwen polisye yo, se sa k fè nou fè efò pou nou ekipe yo. Anplis de lòt efò estriktirèl, pa egzanp, apati de mwa sa a, salè tout polisye ogmante nan nouvo bidjè a. Sa fè ke polisye a, li gen yon responsabilite li te chwazi bay tèt li pou l pwoteje e sèvi, pwoteje lavi moun ak byen moun, sèvi peyi a, sèvi pèp ayisyen an. Eleksyon an se pi gwo jou pou polisye a montre enpòtans li nan sosyete a. Nan polisye yo, gen anpil ki moun de byen, pifò se moun de byen, men gen kèk grenn ki konn fè dezòd, ki endisipline. Ebyen, moun ki endisipline yo, nou p ap ba yo delè. Nou pral pibliye de nimewo de telefòn, depi yon moun gen yon enfòmasyon ki verifye, e atravè les agents du gouvernement, paske gouvènman kanmenm li gen yon estrikti, li gen majistra, li gen delege, li gen vis delege, li genyen tout yon apareyaj de moun k ap travay avèk li, de moun ki nan sèvis entèlijans, depi gen yon enfòmasyon verifye, genyen yon otorite ki nan egzèsis misyon li fè dezòd, l al fè yon travay patizan oubyen l al fè yon bagay pou l favorize yon moun de manyè ilegal, ebyen nou p ap tann jounen an pase, sur le champ n ap pran yon mezi tanporè. Alò se an gwo ansanm de jefò k ap desine pou ke jounen dimanch 25 oktòb la pase trè byen. Direktè jeneral polis nasyonal la Godson Norilus bay garanti yon lòt fwa ankò, tout dispozisyon gentan pran pou asire sekirite popilasyon an pou bon dewoulman eleksyon yo. Godson Norilus konfime gen 10 000 polisye ki pral deplwaye nan tout peyi a jou vòt yo. Ansanm ak 2 pòt pawòl PNH la, direktè a fè konnen zewo tolerans lan pral adopte kont tout moun ki pral vle fè dezòd nan jou eleksyon yo. Nou fè yon evalyasyon de tout sa ke n te anrejistre ki te negatif nan premye tou la. E apati de evalyasyon sa yo, sa pèmèt nou. redefini kat de risk nou, sa pèmèt nou redefini estrateji nou, donk pou pèmèt nou mye reponn a sitiyasyon sa a. Lòt pwen nan aktyalite a, kandida pou pòs prezidan anba platfòm phtk a Jovenel Moïse pwononse l kont zak vyolans yo ki ap fèt pandan peryòd elektoral la epi li mande patizan ak senpatizan li yo pou yo gade kalm yo pandan peryòd eleksyon an ak jou vòt la. Jovenel Moïse denonse yon kanpay manipilasyon ki fèt kont pati li a pandan li mande tout militan li yo pou yo evite pran nan pwovokasyon. Reprezantan pati sou pouvwa a nan eleksyon prezidansyèl yo egzòte tout lòt kandida yo pou priyorize enterè kolektif la epi pou yo travay pou dewoulman yon bon jounen elektoral. Kandida pou pòs prezidan Mouvman Aksyon Sosyalis la, Eric Jean Baptiste kontan pou fair play li te obsève pandan dewoulman kanpay elektoral la. Nan yon konferans li bay laprès, Eric Jean Baptiste di li gen tout chans li pou genyen eleksyon prezidansyèl la nan premye tou. Nou menm, nan kanpay elektoral pa nou an, nou fè yon kanpay pwòp. Nou fè yon kanpay an tout transparans. Kèlkeswa founisè de sèvis ke nou te genyen nan kanpay elektoral la, se chèk nou lonje ba li. E nou menm, nan kanpay elektoral transparant ke nou fè, nan kanpay elektoral pwòp ke nou fè a, chak zanmi ki lonje yon mant ba nou, nou anrejistre l e li la, se chèk yo ye, yo vizib, sof pou de montan 25 goud ou 50 goud ke nou resevwa nan men popilasyon an. Ke nou resevwa, oubyen kanpay la koute? Non, nou menm kanpay pa nou an koute ant 4 a 5 milyon dola. Se sa nou depanse. A bon sote? Son ti monnen li ye devan 25 milyon dola ki ap depanse nan kanpay lòt nèg yo. Se vrèman pa anpil kòb nan yon kanpay elektoral. Se bokou darjan pou yon endividi, men se pa anpil kòb. Ou pale nou de alyans. Ou pale nou de alyans. Eric Jean Baptiste se kandida ganyan. Y ap prepare psikoloji popilasyon an pou yo fè l konprann ke pral genyen 2 tou eleksyon. Ayiti pa gen lajan. Pèp la p ap fè 2 tou eleksyon. Depi premye tou, mas la ap desann e n ap KO yo. P ap gen 2 tou eleksyon. Enstiti Nasyonal Demokrasi, NDI, te chita pale ak òganizasyon yo nan sosyete sivil la jounen jedi sa a sou validasyon ansanm mezi sektè popilè a pwopoze ak dirijan politik yo. Atelye deba sa te vize sansibilize patizan yo sou priyorite Ayiti nan domèn politik, ekonomik, jiridik ak sosyal pou yo kapab fè pledwaye yo pi byen. Genyen tou yon kòd konduit elektoral ki te prezante bay patisipan yo. Ann swiv eksplikasyon direktè NDI a, Léo Spans. Medam yo ak mesye yo, mwen rele Léo Spans, se direktè NDI, National Democratic Institute. Se yon plezi ak kontantman pou mwen isit la. Mwen sonje yon vandredi nan mwa fevriye, lè kat lidè de katye popilè de Port-au-Prince te vizite biwo NDI la. Mesye yo te vle pataje volonte pou yo patisipe nan dyalòg politik, men pa te kapab jwenn jan pou eksprime ide yo. Pa te genyen espas la pou yo patisipe, yo te di. Pou NDI, se enpòtan anpil ke tout moun, tout sitwayen kapab pataje lide yo ak kontribye nan yon sosyete meyè. Pou sa, NDI te envite òganizasyon sosyete sivil yo pou diskite e analize pwoblematik politik, ekonomik, sosyal e jiridik yo. Jodi a, nou pral fini travay sa a e fòmile sijestyon yo pou prezante a lidè politik yo ke nou te vote ak pral vote 9 out, 25 oktòb ak 27 desanm 2015. Se avèk yon bon dyalòg ant popilasyon an ak klas politik la ke nou kapab kreye yon sosyete stab san tansyon. Lòt mwayen pou kontribye nan stabilite politik nan peryòd elektoral la, padon, nan peryòd elektoral la, se kòd de konduit elektoral la. Jodi a, nou pral devlope estrateji a pou stimile politisyen yo konpòte kòrèkteman pou evite dezòd. Se enpòtan anpil. Mwen vle felisite tout moun ki te kontribye e pral kontribye nan travay sa a, e mwen swete ke dyalòg sa a pral kontribye nan stabilite politik ak sosyal nan peyi a pandan ak apre eleksyon an. Mèsi anpil. Epi pou nou fini, Ministè Agrikilti lanse ofisyèlman travay reparasyon baraj kanal yo ki nan depatman Latibonit. Minis Agrikilti a Yonel Valbrun, travay sa yo pral dire 12 mwa epi y ap koute Leta ayisyen plis ke 300 milyon goud. Reparasyon sa yo ap fèt nan lide pou fasilite awozaj tè yo pou kapab relanse pwodiksyon agrikòl la. Se la jounal la pran fen, mèsi pou ekout ak atansyon w.